Natacha se yon malerèz devan m. Natacha se yon malerèz an sante. Sorry si m ap pale konsa. Natacha se yon malerèz an sante. Natacha pa sou anyen. Mwen menm verite a n ap toujou rayi m. Lè m bay verite n ap toujou rayi m. Men sa m fè Natacha. Natacha men gwosè Natacha. Bon sa m fè stil fanm tankou Natacha. E sexy m pran. Nou wè madanm mwen? Yon sexy nòmal. Bèl fanm byen kanpe. Bon nèg nan peyi m gen rezidans kounya m ta pran Natacha. Lè w pran Natacha, Natacha, tande byen, Natacha se solisyon rezidans wi. Pou m ta pran Natacha, fò m pa ta gen papye. On nan peyi m gen 2 rezidans, m gen 2 sosyal nan men m. Bon kounya sa pou m fè Natacha. Men ayisyen pa renmen verite, lè w di verite ou prèt pou mouri. Men m di nou sa klè, m ap mouri pou cho sa. Lè m di Natacha chante pase ni Florence, ni Blondedy a, e manti m bay? Kounya la, èske Blondedy ap chante? Èske Florence ap chante? Ou mèt di sa w vle, Natacha gen dwa twò gwo, pa ka pase nan pòt. Men nan talan chante, Natacha chante pase ni Florence, ni Blondedy. E sa m te poste jodi a la wi. Epi yon pakèt fatra ap ranse, oh wi, Jimmy Danger, ou bezwen kòb Natacha, sa m fè kòb Natacha, Natacha yon vye pòv li ye devan m. Natacha se yon vye pòv tèt anba wi. Ou wè kay Natacha, Natacha se yon vye pòv tèt anba devan m. Natacha gen biznis nan peyi a, blan konn Natacha. Men verite a la mwen fòm pale l, e pou sa jou sa la. Lè w pran fanm tankou Natacha ki t al chante nan Nu Look la, nan bal Joe Judley a bagay fèt la la. E li k fè moun yo pi rele anmwey wi ke chiwawa, men chiwawa soumoun anpil wi ti fatra sa. Dosye sa pou demen. Dosye rès dosye sa e dosye Natacha se yon dosye n ap manyen demen. E mwen k ap pale mesye. Dosye Natacha pou demen. Afè moun k ap ranse mwen m t ap jape anba sa m te poste a. Oh Richie m ou bezwen kòb, ki kòb mennen men Natacha? Natacha se yon malerèz li ye devan m. Natacha se yon malerèz, se yon atagaz. Men verite a ba nou pwoblèm. Lè m di Natacha chante pase Florence, ni Blondedy a nou fache. Oh wi e Flo Nation m ye wi. Bann malerèz moun sal. Li toujou gen foli ap vin joure moun pou moun. Bann moun sal. Ou ka rayi Natacha, men Natacha gen talan ke 2 moun sa yo, 2 fo bounda, bounda silikòn sa yo. Ni Florence ni Blondedy, 2 bounda silikòn, kounye a sa yo se atis tou, sa yo chante ki bon. Fò m ta mouri demen la, m sa yo ta chante. Men sa m fè Natacha? Ki kote m pral a Natacha? Sèl si m pa ta gen papye m ta pran Natacha. Bon m gen papye nan peyi, m legal nan peyi. Natacha se solisyon rezidans wi. Stil fanm tankou Natacha se solisyon rezidans wi. E klè, mwen k ap pale mesye. Natacha se yon atagaz. Kote m pral a Natacha? Natacha se yon vi atagaz. E dosye sa, ok. Ha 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 ha! E dosye Natacha pou dimanse. Tande byen, gen bagay m rale lè m di yo, e paske m konn chante, m konn chante. Lè w gad Natacha k ap fè modèl nòt sa yo, li pa janm deyò, e l ap byen chante. Fòk nou ba l ti respè a. E pa paske nou pa renmen l, mwen m pa gen pwoblèm avèk ni Natacha, ni Florence, ni Blondedy e 3 malerèz m pa gen pwoblèm avè yo. E mwen k ap pale mesye. M pa gen pwoblèm avèk youn. Mwen pa gen pwoblèm. Ban m fè dlo, ban m fè 2 kout dlo. Paske m anvi, ban m fè 2 kout dlo. An va di kòmsi 3 malerèz sa yo. Jimmy Danger pa rayi yo. Men m pa tande byen, tout moun, cho sa depi n kòmanse konprann li, n ap wè malerèz sa yo m pa rayi yo. M pale byen de Natacha, m fon poz m di Natacha chante pase Blondedy, Florence e klè, m fin ansanm di a wi. E wòk sa k pale, Jimmy Danger k pale. Natacha chante pase yo vre. Lè w pran Florence la k ap chante son mizik, Florence North Miami, mizik la West Palm Beach. Lè w pran Blondedy granmoun kannay sa k fini, bon sa fini, m p ap leve mò sa. Blondedy fini nèt, mò sa kan granmoun kannay la, e m wè lòt manman granmoun ti bòt la, m wè l fè gwo deklarasyon, e granmoun ti bòt sa m te mete l dòmi, m wè l tounen ankò m ap tounen nan mouda l. E granmoun ti bòt sa m wè l tounen ap jape isi ankò. E granmoun ti bòt sa m te voye l yon kote pou l dòmi, m wè l tounen ankò. Granmoun ti bòt sa banm isi a blanch pase m wè l tounen ankò. Granmoun ti bòt sa m wè l tounen ap jape isi ankò. Ap ranse sou Facebook isi ankò. Granmoun tèt anba granmoun ti bòt sa, m wè l tounen isi ap ranse ankò. M ap tounen nan mouda w demen, nan Dimanch Zen. A di kòmsi, lè m pale de Natacha, e zanmi m li ye, m konn Natacha. Èske m konn Natacha? M pa konn Natacha. Nou panse si Florence te delivre depoze, m t ap di sa wi. Nou panse si Florence te kraze beat la, m t ap vin la m di Florence fè gwo bagay wi. Men se yon moun k ap chante avèk ototune, ki pa regle anyen nan mizik, mizik lonbò lonbò, mizik tèt anba, ou pa konn kisa l ap di ladan l, men Ayisyen nou sousou e mache ranse, oh m se Flo Nation. Bann fatra, nou p ap regle anyen, oh m se Flo Nation. Kounye a la paske m pale a la nou soti pou n tiye m, oh wi Jimmy, manti m bay. Natacha chante pase ni Florence ni Blondedy. Epi m fini. Natacha malerèz li ye. Natacha son malerèz, sa m fè Natacha? Bon kounye a m ta gen bon, bon m ta gen bèl madanm mwen la Québec, bon kounye a m ta gen foli fanm oubyen m ta gen foli kòb e Natacha ki ta ban m kòb. Natacha son malerèz, m di nou sa wi. Natacha son malerèz, son atagaz. Mwen di mwen m bay verite. Enben mwen menm, kote l bon m ap di l bon. Men afè mwen moun k ap ranse fatra k ap pale anba post mwen yo. Oh wi Jimmy Danger, ou bezwen kòb Natacha, ou byen sa m fè Natacha? An m di nou sa klè, kleren m p ap kraze Natacha non. Mèt sou m p ap kraze Natacha. Paske distans m ta jwenn vant Natacha, m ap gentan voye. Si m al kraze Natacha, distans pou m jwenn vant, distans pou m jwenn anba Natacha m ap gentan voye wi. Nan leve gwosè a vant sa. Ou wè gwosè a vant Natacha? Pou leve nan vant Natacha, ou nan 30 40 minit wi, ap leve vant Natacha avan w jwenn anba wi. Kounya la ou sou sa, ou chaje tèt ou. Bon kounya la ou tèt ou pa klè. Kounya distans nan 40 40 30 minit pou ap leve vant Natacha. Ou gentan voye non non. Nan chache anba Natacha sèlman ou voye l. N ap gade Alan Cavé kòm yon lejand k al chante k detone. Alan Cavé detone tankou lapen. Mesye nèg yo fini nèg yo pa fè espè mesye. N ap gade Alan Cavé dosye dosye e dosye sa e dosye sa pou demen e dosye sa pou demen e dosye sa pou demen lè w ap gade Alan Cavé yon lejand k al nan pwogram sa k ap detone konsa. Alan Cavé detone pase lapen wi. Alan Cavé deyò nan sa lap fè. Se la fin du monde. Mesye ann kite sa. E moun pa nou. Rad sal lave an fanmi. Ann kite sa. Rad sal lave an fanmi ann kite sa. Men sa ka fèt mesye, tonnè boulem fanm tanm wi m kite bagay sa yo pase. E biznis sa nou pa ka fini konsa. Antouka lè ap mache la, lè ap rive la, fòk OIH cho lage. E fòk nou kite, fòk nou lage. Yon ti mizik m jwe toujou. M anvi jwe toujou wi. M anvi jwe toujou. Ay dosye Natacha, dosye Florence lan, li pou Dimanche Zen. E dosye Guy Wewe, li pou Dimanche Zen. Dosye Wilfrid Konpayi 20 ki mete fè nan djòl li. Kounye la, a laj Wilfrid, wi met sèk nan djòl li. A laj Wilfrid, Wilfrid met sèk nan dan l. Dosye sa pou Dimanche Zen. Guy Wewe pou Dimanche Zen. Nickenson Guy Wewe fas an fas ak Kit Kat pou Dimanche Zen. 2 matlo yo kwaze. A vle di, Nickenson still ap kraze Kit Kat toujou wi. Pandan Guy Wewe marye ak Kit Kat. Ala koze papa. 8 è boul isi Oya Show.